Mwen salye w sèvant, nan le non de Jezi. Amèn, sèvitè, mwen salye w tou nan non Jezi de Nazarèt. Wi. E nou di Bondye mèsi, nou dòmi, nou leve. Se yon gras, se yon favè nou pa merite, pa vre? Ke Bondye fè nou gras sa. Nou kapab prezante nan prezans li yon jou, nan yon mwa, nan yon ane, nan yon moman konsa, ke nou di Bondye mèsi. Depi dan nasyon, wi, Dye te konnen nou t ap ansanm, wi, pou nou te pataje lapawòl, wi. Amèn, amèn. Wi, tout sa ki fèt, ke Dye te gentan konnen l avan menm nou te gentan egziste. Amèn. Amèn. Ke nou pa konnen ke si oditè, oditris rekonèt moun sa, men yo gen dwa poko rekonèt moun sa, men yo pral konnen l. Byen petèt, gen moun ki konnen l, ki rekonèt li deja, se konpayèl nou, se kolòn vètebral nou dan le ministè, se madanm nou, evanjelis Malia Louisa Gusman Detiné, jodi an li akonpanye nou pou nou kapab medite ansanm la parole de Dieu. E si m pa twonpe m, se li menm ki pral pote pwovizyon pou oditè, pou oditris. Nou pa konnen kisa ou pral pote pou pèp la, ou pral di pèp lan kisa ke ou pote pou li. Alò, sa depan de ou, men mwen menm m bay pèp la yon flash, m bay oditè, oditris yon flash, men se ou menm ki konnen kisa ke ou pral pote pou yo. Amèn sèvitè, se ke mwen di mèsi premyèman dèske nan mizèrikòd li, li pou privilèj li ke li kapab fè m favè pou mwen pòtpawòl Dye. Mwen di Dye mèsi ankò poutèt benediksyon ki se mari mwen li mete kote mwen pou travay li a avanse. Mwen di mèsi pou tout moun ki k ap gade nou, k ap tande pawòl Dye, pwovizyon Dye ap fè pou yo. Ke mwen di Bondye mèsi pou prezans li ki nan lavi nou, ki pa fasil, ke n ap viv yon tan, yon tan ki trè, m pa konn kijan pou m ta jwenn non pou m ta di kòman mond lan ye. Yon moman ki trè frajil, yon tan ke moun pa ka fin eksplike, yon tan ki deraye. Men, wi, gras a Dye, Dye fè nou gras ke nou kapab genyen le Sentespri a k ap dirije lavi nou, ke se li menm k ap kondwi nou kote Dye vle pou nou rive. Se rezon sa ke maten an, ke m pa konnen ke 11 è kèlke minit, nou la, nou pral preche sa Dye a mete nan bouch nou di. Mwen di nou mèsi, moun k ap gade, frè m, sè m, moun ki poko chita nan pye Kris, jan Mari te chita nan pye Kris lan, e ke m konnen ke se pa lè ke mwen vle a avèk mari m, se lè ke Dye vle avèk, fòk nou gen yon desizyon, n a chita nan pye Kris, n a tande, n a kite ke sa n ap fè a, n a bay Kris yon inèdtan, yon 30 minit pou nou tande la parole de Dieu. Levanjil 24 è antre lakay ou. Ou menm ki nan travay ou, ou menm ki nan biwo ou, ou kapab bay Dye yon ti tan nan tan ou genyen pandan ke w ap fè nenpòt tande pawòl de Dye. Epi ke pawòl de Dye a bay fwi nan lavi w. Petèt ke ou gen dwa tande pawòl la, men pou l pa tonbe nan wòch, daprè Jezi pale nan pawòl li, pou l pa tonbe nan wòch, pou l tonbe nan tè la bay fwi. Amèn. Mèsi. Bon, m salye fanmi yo ki an Ayiti. M salye Mwen salye fanmi mari m yo, m salye pitit mari mwen, m salye tout fanmi yo an jeneral k ap tande mwen avèk mari mwen. Mwen salye pitit mwen yo ki an Repiblik Dominiken, Nan non Jezi, m salye tout Ayisyen ki yon kote, k ap gade nou, ki p ap gade nou pou fè nou plezi, l ap gade pou pawòl Dye fè l plezi nan lavi l. Amèn. Ebyen, ke oditè, oditris, se jan ke ou tande l lan, non pa m se Frè Jean Rudy Tine Gusman, se zanmi w abitye tande nou deja, e gen anpil bèl konsèy pou ou sou YouTube, gen mesaj, gen etid, gen priyè, mesaj pou lajenès, sitou se yon tèm ke nou t ap trete ki vrèman rich. M panse ou menm jèn, ke si w ale w ap klike sou Levanjil 24 è sou YouTube, w ap jwenn konsèy pou lavi w, e tout sa ke ou te konn komèt kòm erè, ebyen lè ke ou tande konsèy sa a, lè ke ou pataje videyo sa a ansanm avèk lòt zanmi w, ebyen m panse ke l ap yon sijè de glwa e yon sijè de jwa. Ou menm ki ta renmen fè pati Levanjil 24 è, ou kapab klike sou Inscrever-se, sou Inscrever-se, ou kapab klike sou li, epi w ap kapab klike sou bouton wouj lan, epi w ap kapab fè pati ministè sa a. Nou Aidaina ki di kote de Sendomeng, k ap fè yon travay ki fyab, yon travay ki bon, ki pwòp nan ministè a, se li menm k ap travay tanben nan ministè Levanjil 24 è. Ke Bondye beni w sèvant, ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye antre an pwovidans nan tout sa ke ou gen pou fè e nan tout sa ou gen pou fè dans le nom de Jésus. Nou pap pèdi tan, nou pral antre, se sè Malia Louisa ki pral pataje la parole de Dieu ansanm avèk nou. Malia, à vous. Nou ap rantre nan le Egzòd 12. Egzòd 12, vèsè 31, 32. Amen. Egzòd chapitre 12, vèsè 31 et vèsè 32. Egzòd chapitre 12, vèsè 31 jisko vèsè 32. Nou li dans le nom de Jésus de Nazareth. Dans la nuit même, Pharaon appela Moïse et Aaron et leur dit, Levez-vous, sortez du milieu de mon peuple, vous et les enfants d'Israël. Allez servez l'Éternel, comme vous l'avez dit. Prenez vos brebis et vos bœufs, comme vous l'avez dit, allez et bénissez-moi. La parole du Seigneur. Alelouya. Senyè, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou, mèsi pou mizerikòd ou. Ou te akòde nou gras, ou te akòde nou chans pou nou kapab antre nan prezans ou maten an. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Senyè, nou di w mèsi paske nou te dòmi, nou leve, se yon gras, se yon opòtinite, nou pa merite sa. Men nan gras enfini w, nan lanmou w, nan konpasyon w, ou fè nou gras. Ke nou mande w, Senyè, ou kapab beni fanmiy sa a ki chita, Senyè, ki pral bay yon konsèy espirityèl. Dans le nom de Jésus de Nazareth, nou pa konnen kisa ke nou pral di, ou dimwens nou gen dwa pwograme selon nou menm. Men sa ki nan volonte w lan, se li menm k ap pase. Senyè, ou kapab beni sèvant lan ki pral pataje avèk pèp lan, avèk piblik lan, ki pral pataje lapawòl. Dans le nom de Jésus de Nazareth, ke nou mande w, Senyè, touche bouch li, touche nanm ni, touche kè l, touche panse l, dans le nom de Jésus. Se priyè ke m adrese w. Mwen pa adrese w sa nan kalite moun ki bon ki jis, men m priye w dans le nom de Jésus. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Eskize. Dye voye pale avèk pèp li a jodi a. Dye voye pale avèk mwen menm, avèk ou. Premyèman, lè ke yon moun ap preche levanjil, moun k ap preche levanjil la, se pou l resevwa an premye, aprè pou l jwenn, pou l viv sa l ap preche a. Aprè, lè l gen yon temwanyaj de levanjil la l ap preche a, li pa ka, m ap pale de ke yon temwanyaj, si ke w ap viv, w ap preche peche, kòm mari m te di sa nan yon videyo, li pa ka viv peche, nou pa ka viv peche, men si n ap preche sentete, n ap preche eprèv, lè eprèv la vin sou chemen mwen menm avèk ou, fòk nou kapab viv li. Antanke Dye retire nou nan youn. E ankò mwen mande yon eskiz si nou wè ke m ap pale kreyòl la yon fason ra. M gen tan ke jèn timoun mwen pa m sòti an Ayiti piti ki koz n ap wè gen kèk ti erè nan kreyòl mwen, men kanmenm fòk mwen preche an kreyòl pou nasyon mwen, mwen se ayisyèn, pou nasyon mwen tande mesaj la. Poutèt ke levanjil la genyen pou l preche pou nasyon m tande l, epi pou lòt espanyòl, kote k pale espanyòl, tande sa m ap pale a. Ok. Kote mari mwen sòti li la, se nan Egzòd 12, vèsè 30, 31, 32. Nou menm nou konnen istwa Egzòd, padon, istwa Moyiz. Pandan Moyiz te sòti nan fanmi Levi, pandan 3 mwa ke lè manman Moyiz te fin fè l, epi dapre lalwa ki te pase pou yo te tiye tout pitit gason yo ki fèt nan ki fèt, manman Moyiz, lè l te fin fè li, li te wè ke Moyiz trè bo ti gason, li pa t vle ke pou te tiye l. O, sa te nan plan Dye. Men, ekskize, te gon rezon, wi, ki fè ke le Farawon te pase lòd pou te tiye tout ti gason, paske pèp Izrayèl t ap grandi nan lakou Farawon, li pa t vle pèp sa a grandi, paske tout kote pèp Bondye an pile, li ale avèk tout benediksyon, malgre li te an esklav. Lè l vin gade, li wè jan pèp lan ap grandi, ebyen, li di ke si pèp sa kontinye grandi, ebyen, ap arive yon lè, l ap yon pyèj pou yo. Se rezon sa a ki fè ke li pase lòd epi pou yo tiye tout ti gason fanm ebre yo ap fè. E se rezon sa a. Kidonk, ke tout kote w pase, mes frères et sœurs, d'une façon ou gen krent pou Bondye, w ap beni e ènemi an p ap vle wè w. Wi, se konsa menm ki koz ke lè ke yo te mete li ke nan yon ti Yon ti panye. Yon ti panye. Prepare. Li te prepare. Pandan ke yo mete li sou dlo a. Pitit Farawon an, a sa se ta nan plan Dye. Sa te nan plan Bondye. Pitit Farawon an te vin benyen, li fè w konnen ke lè li wè ti pitit lan, epi li rele yon sèvant pou vin pran timoun sa a. Lè l ouvri kanèt la, li wè se te yon Ebre. Men ke kounye a, gen yon ti demwazèl ki te la, ki te sè Farawon. Kounye a ke li rele. Miriam. Ok, li di demwazèl la, li bezwen yon moun ki pou adopte ti pitit lan. Epi, li pran pitit sa a, kiyès ki t al adopte l? Se manman Farawon. Se, padon, se manman Moyiz. Ki koz ke, lè ke Dye gen yon pwopòsito pou mwen menm avèk ou, lè ke ou panse ke bagay yo kapab nwa pou ou, gen yon pwopòsito Dye pèmèt ki rive yon bagay Dye, yon bagay Dye mete ou, se pa pou mal, se pou byen ou. Gen obstak Dye pèmèt rive sou chemen ou. Se pa pou mal. Poutèt gen de lè ke nan menm moman an, ou pa p konprann sa k ap pase. Nan moman mwen menm avèk ou pap ka konprann sa k ap pase. Se pli devan w ap ka konprann sa k ap pase. Men kiyès ki pral bay Moyiz tete, nesans? Kiyès ki pral okipe l? Kiyès ki pral pran swen Moyiz? Manman Moyiz. Pandansetan, Moyiz fin yon gason, m gen dwa di, jèn gason, la. Kounye a, ki bò li ye? Li avèk nan kay Farawon. Palè wayal, l ap grandi, l ap leve, resevwa tout enstriksyon wayal. Ki ap resevwa yon enstriksyon. Tout enstriksyon wayal. Wayal. Men, se pa sa Dye te gen pou pwopozito Moyiz. Sa Dye gen pou pwopozito ou menm, mwen menm nan, se pa sa nou wè a. Se sa nou pa wè a. Sa se bagay, dakò, lè w sou latè a, lè n ap viv sou tè sa a, fòk nou enstwi, fòk nou fòme sosyal, terès. Men fòmasyon espirityèl la, sa se yon lòt bagay ke zye pa ka konprann. Se sa k fè ke Labib pale, li di ke choz espirityèl, Lòm natirèl la pa ka konprann bagay espirityèl. Ki koz ke Moyiz pa t wè kote ke li t ap viv. Moyiz li t ap viv nan yon vi liks. Moyiz t ap gade pèp ebre a, pèp nasyon nan soufrans. Se sa k fè ke kote ke yon Ayisyen ye, menm si ke ou te nan dènyè klas milyonè ou, si ke ou se yon sèvitè de Dye, fò ke ou pa wè milyon yo, se pou wè nasyon an. Se pou wè nan soufrans chak yon grenn Ayisyen ye dan le mond, se pou wè soufrans yon Ayisyen yo ye. Pandan ke w ap manje, w ap bwè, w ap divèti, se pou w rale yon soufrans nasyon ayisyen an pou mete anndan kè ou pou w soufri avèk nasyon ayisyen. Se sa k t ap pase kote Moyiz t ap ye a, kay Farawon. Li t ap soufri, li t ap priye pou pèp li a ki nan esklav. Pandansetan, pèp la pa t konnen si te gen yon moun ki t ap soufri pou li, pou yo. Oke, pandansetan, Moyiz ale, dapre Egzòd 3, Moyiz ale avèk mouton Jetwo, bòpè li, al chanje mouton yo. Eskize wi, pou nou ka fè apwòch avè sa sèvant lan di a, gen bagay ki rive nan lavi w, ou dimwens gen bagay ki pwal rive, ou pap ka konprann ni nan fason oubyen nan lè ke li rive a. Moyiz te gen yon apèl nan lavi l, men Moyiz pa t konprann apèl la. Moyiz pa t konprann apèl la. Kilè Moyiz pral vin konprann apèl la? Se lè ke Moyiz wè ke Dye rele l tout bon e Dye kòmanse fè chemen avè l e l kòmanse pase de moman difisil nan lavi l. Malgre Moyiz li leve kay Farawon, malgre Moyiz te nan liks, la pli grand sivilizasyon di mond nan tan lontan an Ejip, men sa pa t retire anyen sou Moyiz, paske te gen yon men ki te sou Moyiz. Te gen yon zye ki te sou Moyiz, paske zye sa ki te sou Moyiz lan, li te gentan gen yon apèl nan lavi Moyiz. Ki zye l te ye? Letènèl dèzame. Kidonk, nenpòt kote yon moun ka ye, sa pa pou otan ke ou lib Nenpòt sa ke w ye a, nan nenpòt kote ke w ap viv, nenpòt andwa ke ou ye a, nenpòt sa ke ou posede, depi zye Bondye sou ou, ebyen a nenpòt kè men sou ou. Poukisa Dye pèmèt Moyiz leve nan lakou Farawon, nan palè wayal? Paske Dye demontre ke se li k Bondye pandan yo pa vle sa, epi anndan pa vle sa, se la Bondye li egzèse lè bra pwisan, menm jan ke li di nan Psaume 136 lan, l ap eksplike manifestasyon de Dye. Kidonk se sa, mes frères et sœurs, se sa. Kidonk se tout sa yo ki vin fè yon etalaj, epi Moyiz vin arive tiye yon Ejipsyen poutèt yon Ebre, paske li wè jan yo t ap maltrete pèp ebre an, ebyen se apati de la tou apèl Moyiz lan li kòmanse. Moyiz wè ke si l rete, paske li fin tiye Ejipsyen an pa ka rete, si l rete y ap tiye l, ebyen Dye ba l yon limyè zye, Dye ouvri zye espirityèl li, epi li kite Ejip, epi l ale kote Bondye montre l la. Nou ka di l konsa, kote Bondye montre l la, paske kote l ta prale a, li pa t konnen ki kote l ta prale, men li ale kote Bondye te gide l la, jiskaske li rive kay Jetwo. Amen. Ki koz ke, menm jan n ap pran egzanp David, pandan David te nan dezè, te nan yon dezè, kote nan dezè ki pa gen estouf, ki pa gen limyè, ki pa gen, m gen dwa di ou kòman pou ta viv, byen viv.